rivyè a. Ok, pa nan gran rivyè a, non? Wi. Nan sous la, yeah. Sa k fè w pase jodi a nan emisyon Men sa k fè m pase nan emisyon an jodi a. Mezanmi, nou pa kapab ankò. E yo kidnape madanm mwen e nan lè 10 è nan maten. Ok. Ki bò, nan ki zòn? E zòn, e èske m gen yon moun ki rele entèl entèl, èske l deyò? M di wi l deyò. Li di enben, li nan men nou, w ap fè tout lè nesesè pou rekipere l. Lè m mande, m pa konprann tou, m pa t konprann sa y ap di an. Kounye a, lè m pa konprann anpil kesyon, yo di, yo pa, yo kòmanse rele sou mwen kounye a la, bon, m vin pa ka konprann pi mal. Ofiramezi y ap rele sou mwen an, m vin pa ka konprann. Lè m pa ka konprann, kounye a, yo pase m madam nan, madam nan pale avè m, yo di m, li di m yo kidnape l. Kounye a, m vin konprann kote m ye kounye a la. E kounye a, m di, ebyen, ok, repase m yo. Lè yo repase m, yo mande m kisa m ap fè pou m vin pran l. Yo di mwen, m ap bezwen yon lo 50 000 dola ameriken, m ap bezwen yon lo 200 000 dola ayisyen. M di, bon, mwen p ap travay. M di m nan 7 mwa, m p ap fè anyen, anyen, anyen. Pandan m p ap fè anyen, yo di m, enben, pandan 3, ou gen dèle 3 jou devan w la pou travay pou jwenn kòb sa a. E lè yo di m 50 000 dola ameriken? Wi, 200 000 dola ayisyen. 200 000 dola ayisyen. Mwen di mwen p ap travay, mwen p ap fè anyen. Yo di m ou gen dèle 3 jou devan w pou travay. Kòm ou te pase 7 mwa w p ap travay, ou gen dèle 3 jou devan w pou travay pou jwenn kòb sa a. M di m pa gen okenn anyen m ka fè pou m travay pou m jwenn kòb sa a. Louko Dezi. M pale, pale. Mwen gen yon sèl ti chanm kay sou yon tè. Yon ti tè, bagay mizerab, yon sèl ti chanm kay. Li pa de chanm. Ni l pa sòl de chanm tou. Kounye a la menm, lè m eksplike nèg yo, m vin ba devan yo, m vin desann mwen a zewo devan yo. Lè m eksplike nèg yo, nèg yo pa ka konprann. Lè nèg yo pa ka konprann pandan jounen an, m oblije ap rele nèg yo detanzawout. E m pa gen moun pou m rele paske m pa gen. Se moun nan alakanpay mwen ye, m pa gen byen Pòtoprens. Men yo pa bat madanm ou, sa yo fè l? Non, yo pa t bat li. Men alalong, yo te rive bat li. Aprè, yo rive bat li pou l jwenn kòb lan. Li di, bon, li pa ka jwenn li. Bon, mwen rele yon moun, m di l m ap vann li ti chanm kay lan. Bagay mizerab, Louko. Moun nan konnen nan sa m ye a tou, li pwofite m tou. Li ban m 20 000 dola ayisyen sèlman pou ti chanm kay la, men tè a, m pa t ap vann tè a. Oh! Kounye a la, lè m fin pale avèk nèg yo, m di nèg yo, men sa m genyen. Nèg yo di m ou pa bezwen fi an. Ou pa bezwen l, li pa madanm ou vre, li pa t madanm ou, se sèvant ou. E sa yo di mwen. Lè yo di m se sèvant mwen li ye, m pa t bezwen l. Epi lè m konfese peche m bay nèg yo, mesye m vin tankou nèg yo vin yon dye pou mwen. M vin ap konfese peche m ba yo depi kote m sòti a kounye a. Efektivman, yo se yon dye. Ou konprann? Kounye a la, e m pa gen moun k ka mande prete, moun yo wè m pa gen tou, se yon sèl ti chanm kay la, m pa gen moun ki ka prete m. Finalman, sa k pase? Bon, m rive vann ti chanm kay la pou 20 000 dola. Menm lè l te ka vann 25 000, 30 000, men yo pa t ban mwen. E lè m di moun yo, lè m di mesye, se sa sèlman k nan men mwen, yo di m, enben yo pral jete l sou pil fatra pou mwen. Yo di m yo pral jete fi an sou pil fatra pou mwen. M pa konn kòman fi a pale avè yo. Petèt se fi a ki rive konvenk yo. Men yo te rive bat fi a aprè, lè m pa ka jwenn kòb lan. Yo rive, fi an alalong li rive konvenk yo, bon. Men yo pa t vyole l, non? Non, yo pa t vyole l, m p ap fè manti tou. Trè byen. E m ap tou di yo mèsi tou, lefètke yo te konprann sa byen, yo pa t vyole l, ni yo pa t bat li pou zo l kase tou. E m felisite yo tou, yo menm k ap tande, paske m pa konn ki bò l te ye, m pa konn nan ki zòn, m pa konn moun nan. Trè byen. M tou felisite yo tou lefètke yo pa t fè sa, pou yo ta kontinye pa vyole yon lòt moun ki nan men yo, pou yo kontinye pa frape yon lòt moun ki nan men yo. Ok, finalman, sa w fè? Mwen ba yo l, e yo vin, yo al. Kijan w te fè pou w ba yo kòb la? Yo fè m al lage kòb lan sou pon Fouji, sou wout Laplèn, lè w pral Kanaan. Yo fè m mete kòb la nan pye pon an. Epi aprè yo lage fi a nan zòn Kanaran 2, nan zòn lopital Madan Mateli a. Ok. Se la yo lage fi an. Kèlke jou aprè sa pase, m vin jwenn li le 11, 27 fevriye yo pran mwen menm. Ou menm wi? Wi. Oh! Mwen menm. Men se pa moun ki voye pran m, m p ap fè manti. Se pa moun ki voye pran m, se tèlman bagay la vin vas, mesye. Bagay la vin vas, mesye nan lari a ap chèche. Tèlman ke kidnapin nan vòg. Vas. Paske kounye a yo pa gen yon moun espre, se pa yon moun ki voye m. M p ap fè manti tou. Se pa yon moun ki voye yon moun. Donk yo kidnape madanm ou le 7 janvye? Wi, yo ban mwen le 11. Ok. Kounye a menm yo vin kidnape w ki lè? Yo vin kidnape m 4 fevriye. Ki kote? Yo pran mwen Dèlma 19. Men pou sa pi rèd lan. Se wè m sot wè fi a, wi, kote l fè desant lan, paske kounye a nou pa ka ret nan ti kay la ankò. Mèt kay la, li mande nou kay la pou nou ba l kay lan. Nou ba l kay la. Fi a yon kote, mwen yon kote. M fè desant yon kote, fi a fè desant yon kote. Nou gen 3 timoun, chak timoun yo yon kote. Timoun yo pa ka al lekòl, m pa gen kòb tou pou m peye lekòl. Chak timoun yo yon kote, fi a nan zòn Dèlma, mwen menm ki sot wè fi a, yo pran m. Men se pa pa eksprè. Dèlma 19. Wi. Nan ki zòn? Nan zòn Sonje Bank lan. A ki lè? Santral Sonje Bank lan. A ki lè? Yo pran m nan lè 2 zè nan aprèmidi. Ki jan yo te pran w? Pandan m ap pase epi m santi yon nèg, youn pase konsa, l bourade m, li gentan pou l bourade m nan pòt machin nan gentan ouvri. Ok. Kankou m ta di w men pòt lan, tou bourade m kòmsa. Mwen menm m pa konn anyen, m al kilbite epi m al tonbe nan pòt machin nan, pòt machin nan gentan ouvri. Ok. Yo rale m epi sa k dèyè m nan tou di m monte. Mwen monte. Kounye a la m pa konn ki, bon kounye a la m di m pa konnen, m pa konnen. Lè w monte kisa, kisa w wè? Non, yo pa ret pale avè m. Yo di m met tèt ou nan fouk ou konsa. Nan fouk ou, enhen. Yo di met tèt ou nan fouk ou, pa gade adwat, pa gade agoch. Fè prè de 30 a 35 minit y ap kouri machin. Yo kouri nan wout Alfat, yo kouri nan wout tè. Lè yo rive yon kote avèk mwen, yo desann mwen, yo di m rantre tèt anba, m antre, lè m rive nan yon sal, m jwenn plizyè, plizyè moun. M jwenn fi, m jwenn gason, m jwenn. Plizyè moun ke yo kidnape? Wi, m jwenn fi, m jwenn gason, m jwenn timoun tou. Epi, kounye a la, m ap tranble, mwen pipi. Paske kounye a la, pa rete rezèv ankò, m pa rete anyen, m pa konnen sa m pral fè kounye a la, m gentan konn kote m ye la. Kounye a la, yo antre m, yo pran nou youn pa youn, yo antre nou jwenn direktè a, m ta di. Wi, chèf la. Wi, chèf la k ap resevwa moun nan. Aprè 3 moun, se mwen, e mwen yo vin rele. Lè m rantre, li mande m sa m ap fè, m di l men si, men sa, m p ap travay, yo fèk pran madanm mwen, se le 11 m rekipere l. E ke kounye a la, misye di, bon, depi w la, ou p ap ka sòti san ou pa bay sòm yo pral mande w la. M di m pa genyen, li di ou p ap gentan konnen. Kounye a la, yon jou, m rerele fi a ankò, yo fèk sot pran. Kounye a se madanm nan w rele? Mwen rele ankò kounye a la. Kounye a la pou l al vann ti tè a kounye a bay menm moun nan petèt m te vann chanm kay lan. Kounye a la, yo mande mwen, yo di m, ou menm ou gon ka espesyal, ou espesyal ou menm yo mete m sou lè kote. Yo di yo sot pran madanm ou men nou p ap fè gwo bagay avè w, men nou pral, ou pral bay yon frè fòk pou sòti. Sa yo di mwen, w ap bay 20 000 dola ameriken. Ki frè a wi? On frè? Wi, on frè ki 20 000 dola ameriken, ki 100 000 dola ayisyen. On frè, a on frè? Wi, se on frè. Bay pou ka sòti. Wi, pou yo peye moun k ap travay. E sa yo di m. Li di m, ka pa w la espesyal, ou mèt mete w sou lè kote, yo mete m sou lè kote. Kounye a la, de tout sa, m pa ka konn sa pou m di, sa m fè. M pa ka bay, m pa ka ofri yo, paske m pa genyen. Non, ou pa, ou pa, ou pa ka ofri yo. Ou pa ka ofri. Yo pran telefòn nan, yo fouye l, yo rele, yo di rele moun lakay ou. Lè m rele moun lakay, mwen an palan de madanm nan, ki fè 240 moun, timoun yo yon kote, fi an pa ka jwenn pou l bay timoun yo. Ou eksplike mesye yo tout sa. M eksplike yo tout sa, wi. Ah, mete gason sou, mete gason sou. Men misye, men, mete gason sou. Misye konprann. Misye konprann, misye konprann. M felisite w, frè m. M pa di w kontinye, men kanmenm m felisite w. Ou te konprann mwen enpe. Lè m rive alalong, m pa ka jwenn anyen, nèg yo di yo pral tire mwen. Lè yo di yo pral tire mwen, epi sou 2 jou, madam nan vann ti tè a pou 15 000 dola ayisyen. 15 000? Wi, ayisyen toujou, madam nan vann ti tè a, kounye a bay menm moun ki te achte chanm kay la. Wi, kay la, wi. Epi se la menm. Lè m ap plere konsa ba yo, yo di m, a, ou menm ou pou lanmò, ou pa pou lavi, ou menm ou pa bezwen pale, ou pa bezwen pale. Epi, dezyèm chèf la di, nou pral tire misye. E premye chèf la di, non, misye gon ka espesyal. Nou pa ta pran kòb li a, non, men nou oblije pran pou nou peye kèk moun la. Misye fè yo pote 15 000 dola, kote pou yo pote l lan. Ki bò yo, y al bay kòb sa a? Y al bay kòb sa a nan zòn Nazon. E dèyè, lè w fin monte sou Lali, lè w antre anba limyè wouj sou Lali, ou antre pou al parèt Dèlma, pou al parèt anba Sonje Bank lan, bò kote yo fè matla a, Wi, wi, trè byen. Nan ti ravin nan. Yo di mete l nan pye pont nan ti ravin nan. Men m ap tou felisite chèf la, lefètke l pa t kite yo al tiye mwen. M felisite l ankò, yo pa t bat mwen, paske yo te di ka pa m nan espesyal. Mwen, m ap tou mande yo tou pou yo pwoteje m, paske m pa gen moun pou m rele, m pa gen yon chèf m rele, m pa gen Leta. E pou yo pwoteje m, paske m pa gen yon kò, si yo repran m oubyen yo repran fi a ankò, m pa konn sa m ap fè ankò. M ap mande nou, silvouplè, pa repran nou de a nou menm. Paske yo pa ka verifye figi nou, men silvouplè, ba nou chans, nou pa gen Leta pou nou rele. Se ou menm ki, se yo menm ki chèf kounye a la, se yo ki ka dirije. M ta swete tou, kòm yo te joure lòt mesye yo, yo te pran, yo di konsa, moun Mayi Moulen sa yo pa vin la avèk kòb Mayi Moulen sa yo. Yo di, lè nou sot nan lari, n ap vin a sa yo la. Pa gen kòb Mayi Moulen yo ye, nou pa manje mayi moulen isi a. E mwen, m pa vin mande pèsòn la. Se sa sèlman m t ap vle fè pase, m pa vin mande. Paske se Bondye sèl k ap gade nou tout ki nan lari a, mesye, pa gen pas. Ok, ki bò y al lage w? Y al lage mwen, Ti Tanyen, nan zòn 12 janvye, aprè baryè 12 janvye a, yo lage m la. nan lè 4 è nan aprèmidi, sou 9 jou, mwen menm m pa t ap vin ankò. Ou fè 9 jou nan men yo? Wi, mwen m pa t ap vin ankò, paske nèg yo di yo pral tire m. Donk, nan ki zòn yo te kenbe w la? Nan ki zòn yo te kenbe w, yo te. Yo pran m nan zòn Sonje Bank la. Wi, men nan ki zòn yo te, yo te. M pa konn ki bò yo t ale. M pa konn kote yo t ale avè m nan non. Men yo lage w, donk. Mwen konnen yo lage m nan zòn 12 janvye, paske lè m ap pase nan machin Titan, m konn wè 12 janvye, sa fè m konnen la, men lè yo te pran m nan, m pa konn wout yo fè avè m nan. Men m ap tou felisite. Men yo ba w manje? Wi, yo ban m manje. Pa kantite, pa anpil tou, men yo ban m manje pou kenbe w. Men yo pa, sa k fè yo te bat mwen, se lè m pa ka jwenn kòb la, yo bat mwen, yo rale zam, yo di yo pran m, yo pran m, y al yon lòt kote, yo di yo pral tire m. Bon, m di yo, si se pou sa m mouri, paske m pa ka jwenn kòb la. Men dezyèm chèf la di l pral tire mwen, men premye chèf la di non, pa tire l. M tou felisite misye lefètke l te di pa touye mwen. M gen 3 timoun. Misye di m gen 3 timoun, pa touye m. E misye m pa, m ap di yo tou, verifye moun y ap pran yo, moun yo pa gen. E nou menm tou, mwen menm tou ki sot nan etap sa, se Bondye, se pa nèg yo ki voye m vini, se Bondye ki voye m vini. Se te sa sèlman m t ap di. Ok, e, men kisa w fè apre sa? Èske w al lapolis? Mwen pa te ale lapolis non, paske m t al lapolis oparavan, apre madanm nan. Mwen te ale. M gen papye lapolis nan men m. Ou fè plent lapolis la? Plent? Ou gen, ou fè plent lapolis la? Wi. Ou genyen l la? Wi. Ban m wè l. Pou madanm ou? Ou te fè l pou madanm ou? Wi, pou madanm li, men pou li a. Men li pa t ale, ou pa ale pou ou? Li pa ale pou li. Paske li vin wè bagay la se. Wi, li twò fasil. Twò fasil. Trè byen. Ban m wè non. Yo pran li, wè. Donk misye fè yon kanpe. Trè byen. Misye fè yon kanpe. Alò, si n ap gade la, madam, mesye, sa se plent lapolis ke mesye a t al fè pou madanm ni, ok, ke te kidnape a. Li menm, li vin wè bagay la tankou se yon blag kounye a, li pa ale fè plent pou li. Lapolis. Bon, enben, kisa w ta renmen, chèf la? M ta renmen si gon moun k ap tande m ki vle ede m. Men m pa ta renmen pou tande moun ede m epi yo repran m ankò. Bon, yo ta di ba yo sa yo ban mwen an. Non, avanse, avanse, avanse nan mikwofòn nan. M kapab di ede mwen, bon si yon moun ta gen volonte l ede m epi annapre yo repran m ankò pou yo ta di ba yo sa moun ban mwen an. Se sa mwen m pa konnen, m pa, m rete kay yon moun e sou do kay la m ap dòmi. Fi a ap dòmi kay yon moun. 3 timoun yo, chak timoun yo yon kote. M pa gen pou m bay timoun yo, fi an pa gen pou l bay timoun yo. Kisa w ka fè kòm travay? Mwen fè, se òfèv mwen fè. Men pa gen lò ankò, m pa ka travay. M pa jwenn travay e m pa, lò an pa ka jwenn lò a pou travay. Ou jwenn travay, ou jwenn moun ta ba w travay, men w pa ka jwenn moun pou ba w fè l, paske ou p ap jwenn lò achte, ou pa ka resevwa kòb moun nan tou. E mwen m pa vle dwe moun tou, m pa vle fè tranzaksyon. Donk ou ta renmen peye ti kay la, ou ta renmen kòb peye ti kay la. Non, m t ap tou al nan peyi m, m t ap tou al nan peyi m. Moun ki bò w ye? Moun Leyogàn mwen ye. M t ap tou pran, si yon moun ta ede mwen, m ta annik tou rive Leyogàn, fè yon kote m dòmi a timoun yo, a fi a, m tou kite Pòtoprens paske m pa ta vle pou yo repran m ankò, repran fi a, m pa gen anyen ankò, e tiye y ap tiye m fwa sa. E m ap toujou di chèf la ki te mete m deyò a mèsi, gran chèf la, paske dezyèm chèf la di e tiye yo pral tiye m. Li ta pral tire m. Men gran chèf la, si nou gen lòt moun nan men nou k pa kapab, ede yo pou nou mete yo deyò, pa tiye yo. Paske lavi pa fini. Ki fanmi ou? Ki fanmi ou? La famille Jouvin. La famille Jouvin? Wi, Leyogàn. Tann mwen, ou abite nan Matye? Zòn sa yo? Non, Matye anwo m. Matye anwo m. Sou Dabòn, mwen m sou Dabòn. M sou Dabòn, Matye. La famille Jouvin ou ye? Wi, Matye se nan zòn Parezon. Nan zòn Fred Parezon, Matye. Enben, e, ok, e. Nou kontan resevwa w nan emisyon Maten Deba. Alò, pou rezon de sekirite, byen ke yo gentan wè w nan kamera. Yo gentan wè w nan kamera, ban nou telefòn nan de tout fason. W ap ban nou telefòn nan. Ban nou telefòn nan, se pa. W ap ban nou nan koulis. Wi, w ap ban nou, w ap ban nou nan koulis. W ap ban nou la kote. Si moun ap rele, la rele, epi. Trè byen. Epi na transfere telefòn nou ba li. Misye se Joven. Ok, kenbe la wi, chèf la. Kenbe la, kenbe la, dakò. Ok. Bon, e. Se la fin de l'émission. Pierre Martin à tout. Donk, n ap remèsye Josué Lexidor e Baron, n ap remèsye Sense Production ki pote manje pou Maten Deba. Ah wè. Ah wi? Nou pral byen manje la. Ok, mèsi. M pral manje, m pral, jodi a Bondye beni m paske m gen privilèj pou m ka manje ak Joven. Joven, m pral fè yon ti manje avè w. Si m te ka manje nan menm asyèt nou t ap fè. E m pral di w pou ki rezon. M pral di w pou ki rezon ou pa konnen. Li pa ka manje, li pa ka manje. Ok. Mwen ak misye pral manje yon ti bagay. Mèsi anpil, donk, mèsi anpil, donk, a madam Cynthia, de Sense Production. Nou sonje ke nou te resevwa donk madam Cynthia isi an, ki jisteman ki te vini pou te vin pale de patisipasyon donk Dayiti nan yon fwa ke yo t ap fè Nasyonzini. Malerezman, donk, madam, mesye, fwa la li repòte akoz de kesyon kowonaviris. Ah wi, ah wi, Donk, nan Nasyonzini. Ok? Donk, delegasyon vin pa pati ankò. Mentnan, yo gen yon fwa k ap òganize ann Ayiti, se an avril. Se si ke n ap ba nou tout detay yo disi demen. Donk, nan emisyon Maten Deba. Alò, Sense Production fè manje kreyòl, manje ayisyen. Manje ayisyen. E mèsi anpil a Cynthia ki pote manje pou nou la, Sense Production. Nou pral byen manje la, mesye. Ou di m nan, en? Mèsi anpil, Sense. Sense Production, mèsi anpil. Alò, se kabri avèk diri peyi. Ok. A pwa, yon pakèt bagay ki la. Mwen, yon pakèt bagay. Mesye, kòm nou renmen diri, lòt diri a, mwen, m se peyi a sèlman m ye. Kite tout pou mwen. M ap mete yo nan frijidè, wi, m pa gen kouran. Nou pral gaspiye manje a, monchè. Mwen, m ap mete nan frijidè, chak jou m pran ti bagay. Chak jou m pran ti bagay. Bon, de tout fason, mwen, m panse ke nou ka fòse ri. Wè, ri sa n ap fè la, se fòse. Paske peyi an prèske pa gen mwayen pou ri. Ou gen, lè w gen fanmi, ou pa gen mwayen pou ri. E nou tout ki se nèg andeyò, ou menm ki se fanm andeyò, ou gen yon fanmi Pòtoprens, ou konn chak jou chèche gade, chèche konnen si w pa gen pwoblèm. Très bonne nouvelle, il y a le directeur général de BMPAD qui offrit 50 000 goud à monsieur Jouvin. Ok. Et c'est sûr que l ap voye l nan radyo an. Epi demen w ap vin chèche l demen si Dye ve. Monchè, ou pa t ap menm benyen repete l paske Joven di w, Joven di w konsa, li pa vin mande paske mande a ka fè yo pran l ankò. Wè, bon, tout prekosyon misye ap pran. W ap tou lage Leogane chèf la. Alò, moun k ap rele, moun k ap rele petèt toutalè, e n ap kapab kominike w, donk telefòn Joven, e moun ki swete ede l. Mèsi anpil, anpil, anpil. Alò, il faut féliciter, donk, rapidite DG a. Non, ti tan rapid. Non, ti tan rapid. Wè, ti tan rapid. Mesye Ignace Saint-Fleur, wi. Wi, w ap ban m telefòn nan, n ap kominike l pou lòt moun k ap rele nou, oke? Mèsi anpil, donk, o direktè jeneral. Non, yo konnen, yo konn tout nimewo isi a, pa fatige w. Yo konn tout nimewo isi a, nan pa ki bon menm, oke? Yo pral rele nou la, n ap kominike yo telefòn pa w. N ap kominike yo telefòn pa w, oke? Epi, kòm ou pral Leogane, w ap tou lage Leogane. Nèg pa bon ankò. Pa pase nan va, non. Bon, pa konn sa w pral fè. Oke? Donk, mèsi anpil, donk, o direktè jeneral, donk, de BMPAD, e mesye Ignace Saint-Fleur. Mèsi anpil, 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 anpil. Mèsi e felisite. Jiska prezan, li sou lis premye minis, wi.